Pòte Mix Production. Ok. Lè mwen vin, men sa k pase. Rezon sa k fè m rele w jodi an, se pou yon gwo, gwo, gwo bout aksyon. Paske konsa kenbe frajil, ti vakabon sal k ap bay pwoblèm nan zòn nan. Men, gen de nèg li. Gen youn ki rele Lil King, bon, sa pa anyen. Men nèg k ap bay plis aksyon an rele Frajil. Imedyatman, si n pa ka pran Frajil, n ap pran papa l. Imedyatman n pran papa l, n ap jwenn misye. Paske misye p ap dakò papa l mouri. Sa w panse? Bon, mwen menm sa m panse, èske w gen tout done de misye, tout enfòmasyon, kote l baze, kote l stab, èske n gen tout bagay sa yo? Yo di menm ougan pa ka fè anyen pou misye. Misye pa mache a pye menm. Misye prèske disparèt, li disparèt. Fò n fè yon fen a misye kanmenm. E jan m di w la. Daprè jodi an la menm, nou p ap ka ale senp konsa. Si misye e pa mache l mache, e disparèt li disparèt. Fò n chèche gen pwen fèb misye. Gad mesye, lavi chè sa m pa wè sa pou m fè la non men. Gad mesye, galon gaz monte 1000 dola, men m pa wè sa pou m fè nan lavi sa e m grangou menm. Bon, m konn sa m pral fè, m pral kenbe zam paske e la ki gen lajan, m pral kenbe zam. E sa pou m fè paske m pa gen anyen pou m fè ankò. La m e sa e la ki gen lajan. E la m pral bay sèvis. E sa pou m fè. Paske m grangou. Depi maten m poko manje. Hein? Tout bagay chè menn. Pa gen prezidan nan peyi a menn. Ah. Ouf, m bouke menn, m bouke. Jan, ou konn kijan sistèm PNH la ye deja menn. Men sa nou pral fè menn. Nou pral mete gen kontwòl isi. Kounya la, nou pral mete yon sistèm dansèyman. Nan ansèyman sa, nou pral rele lòt nèg yo, lòt kòlèg yo, pou n mande yo, mesye, men kòman lè nou pral pran misye, men kòman pou n pale, men kòman pou n aji, men tèl bagay pou n fè. Kounya la menm, lè nou fin fè sa, Pa gen pwoblèm. Si m te wè ti bòkò, m t ap fè ti bòkò ban m yon ti bagay, men m poko wè misye. M pa konn kot misye ap soti, men m poko wè misye non. M ap tann misye, bon, e la misye ka pase la. Kisa n la pou n fè? Pwoteje sèvi. Ebyen, n ap pwoteje nèg yo, epi nèg yo ap ban n sèvis. Sèvis nèg yo ap ban nou, se pou yo ban n kontwòl misye. Menm si nou la, se pou nou pwoteje e sèvi. Gide sèvis, nou p ap ka fè, gide pwoteje, nou p ap ka fè. Imedyatman, nou gen dwa ap dòmi a madanm nou, epi pitit nou, a 1 è di maten, m pa pral pran lari a. Èske m pral toujou kontinye pwoteje sèvi nèg yo 3 zè di maten? Paske imedyatman, depi m gentan antre, m p ap soti ankò paske lari a pyeje. Se yon bagay ki trè senp. Paske imedyatman, nèg yo fin ba nou kontwòl Frajil. Epi, si n pran misye, omwen men si n pa pran misye, a 3 zè di maten, 4 è di maten, 5 è di maten. Se pa mande m mande pou m ba yo manje. Se pa mande m mande. Oh, mèt kriminèl Bazil 100 ogou. Gason. Oh, ti gason. Oh, m gen chans Jezi. Kou jan m ap prè m di m pral jwenn yon ti gason la m pral bay yon pwen la. Ey, mèt kriminèl ogou Bazil 100. Ay. Ke gason. Eh, avan m chita, sa bon toujou. Hey, mèt Agwe. Oh, ti gason, jan m t ap chache w la. E pa anyen serye l pral tire. Sa w panse? Men, sa k ap pi enpòtan, se pou n te kontwòl misye. Epi nou fin gen kontwòl, mesye. M pa bezwen konnen ankò non. Epi, ti jèn yo ki lòt bò a, sa k pral ba nou kontwòl misye yo. Epi yo nèke fin ban n kontwòl misye. Nou peye yo. A sa m pa bezwen konnen anyen non menn. Men sa k ap pase. Imedyatman, ti jèn yo fin ba nou kontwòl misye. Pa bliye tout kote. Pa bliye tout kote misye la. Kesyon, menm sou Jezi misye ap veye. On nèg Jezi fè. Tout bagay fini. Tout bagay cho nou a. Ok, n ap pale. Ye. Ye. Dat m pa wè bòs mwen menn, kot bòs mwen fè la menn, m pa gen anyen nan men menm tchip m pa ka tchip non menn. Menm marijuana m pa ka achte non menn, kot bòs mwen fè la menn. Bon m pran ti sant toujou tande zo granmoun pa pran de jan menn. Ah, m santi m ap grandi! Hey, sa pa gen menm bòs la non, non e konsa bagay la ye menn. Sa gen menm. Poze bòs la menn. Yo, bagay m bezwen fè mwen. Sa gen bòs mwen, ou konn ti bagay la, ou konnen bagay yo, achte m sot achte l, chè wi bòs mwen. Konbyen kòb ou sou sa? Sa, 3 goud 50. Chè, m pa fin. Bon bagay la m gen, wè li. Ah bon, kite sa pou lè w al fè dil la. Mwen renmen lè w danje, ba. Yeah, bòs mwen. Yo, sa w konnen k vin pase la menm. Gon nèg yo rele Frajil nan zòn nan menm. M ap jwenn chans mwen. W ap jwenn chans, w ap jwenn jistis. Bon, ti gason ke le mèt Agwe la, ogou ba 600. Fò w konn nèg sa. Pa gen pwoblèm. Yeah. W ap fè moumou fon bèy pou w mèt voye di m kote. Ok. Se mwen k rele kriminèl la. Anyen pa janm fè m pè. Tande? Wi, m konn sa. Se mwen k rele kriminèl la. Kriminèl la. M konn sa, papa. M pa pè anyen. Non, m konn sa. E granmoun ki la. Tande? Wi, papa, m konnen granmoun ki la. Wi, m konn sa. Yo, m pral poze. Ah? Ah? M pral jere. M pral jere. Mwen la. Kenbe sa nan men. Ou pa bezwen ko kontwole nou, kenbe sa nan men. Sa se jan mwen, sa se yon monnen pay, monnen pòch li ye. Pa pwoblèm, Bondye ki fenk tonbe la sou mwen. Toujou menm jan nou Sa k ap fèt? Men wè la, wè sa w wè la, wè sa w wè la, enben gen plis ke sa toujou. Enben men, kenbe sa nan men w lè w bezwen rele m. Ou konn nimewo m deja. Just rele bòs la epi bòs la ap rive sou ou. E pa sèl ou menm gen nan lari a non. E nenpòt nèg ki fè erè m tou fizye l tou wi. Yeah, bòs mwen. Konn bagay yo deja. Epi n ap pale. Bòs la pa ka rete menm non. Gade, m ap ba w manti sa la, 3 goud 50 m ap vann li. DB, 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 ey! M pa Bondye, nèg pa vin met ajenou devan pye m. Menm on bakòp polis ki prese fò l ret tande m. M pa fèt Pòtoprens, m se nèg Okap pou beat sa m sorry dòk sou li m ap fè yon gwo zak. Tankou pafen m santi bon anba nen sak pwòp. Tankou chyen mouri yo santi anba nen malpwòp. Menm jan ak wa Salomon, m ap mande sajès. Weed la s on plant ki efase pwoblèm ak strès. M modi wak tankou Nebikadneza. Chak MC DBA s on dye pou rap game sa.